A chalè sa w met jakèt. Ah, m pa gen anyen non, m te jis santi m. M pa di w gen anyen non, m jis di a chalè sa w met jakèt. Ah, m te jis santi m ti fredi. Sa w gen nan kou w la? Sa k nan kou w la, sa l ye? M pa gen anyen non. Men m ap gade l la, wi, fon ti dezipe l. Ou mèt retire sa k nan tèt ou a. Tout gwo mak sa k bò kou w la. M pa konnen, genlè kèk marengwen, m pa konnen. Oh, marengwen mòde pitit gason m nan? Oh, ou gen po sansib, ban m wè, pote ban m wè. M pa konnen, men. Ou pran m pou egare? Ou pran m pou ti zanmi w yo, w ap bay manti yo, pa vre? Non, marengwen k mòde m wi. Ah, ok, ok, eskize m. M panse manti w t ap ban m wi. Gade e vre, marengwen k mòde l wi. Oh, manman! Yon lòt marengwen m wè, m ap tiye l pou ou. Pran m pou enbesil, pa vre? Jaki, vin gad jan marengwen ap mòde pitit ou. Jaki! Wi, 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 sa k genyen? Ou pa wè sa marengwen fè pitit ou a? Ala de marengwen, papa. Bon, lòt ap mòde l la, wi, tiye sa, tiye l, tiye l! Marengwen ap fini a ti nèg la, wi. Kijan marengwen sa rele? Jessica. Kòman? Jessica! Marengwen sa renmen gazez, l ap ba w koka? Non, sa pa yon koka sèlman. Sa e tout brasri a, wi, Jaki. Enben, kite l non. Vini, vini. Vini, m wè sa m a fè pou ou. Se ou. Ban m wè. Misye pran nou pou enbesil. Ou pran nou pou egare, pa vre? Mwen a manman w nou pa konnen, hein? Gade ti vakabon sa k ap fè makak nan lari a. Ou panse w ka al nan fè seksyèl nan lari a? Al ansent pitit moun. L ap ba w koka, ou menm w ap ba l kòk la, hein? Pa vre? Se lekòl nou mete w, liv nou ba w kenbe. Nou pa ba w regle anyen pou nou. Sèl sa nou mande w, se yon BM, ki vle di bèl mwayèn. Jodi a w antre ak koka, lòt semèn nan w ap antre avèk kokayin, hein? Pa nan tenten ak ti vakabon.